Un mot vainqueur déjà s'apprête à commander paix et repos. Sou pawòl sa a, mwen salye nou nan non Jezi Kris de Nazarèt. Nan Bib la, pawòl la di ke Crois au Seigneur Jésus-Christ de Nazareth et tu seras sauvé toi et ta famille. Sèlman crois au Seigneur Jésus-Christ. Pawòl la pa di kwè nan nò, ni kwè nan sid, li pa di tou kwè nan lès ni nan lwès, ni kwè nan loryan ni nan loksidan. Li di ke sèlman au Seigneur Jésus-Christ et tu seras sauvé toi et ta famille. E sesi, si gen moun ki swiv ou kòm modèl tou, y ap sove ansanm avèk fanmi yo. Anfèt, benediksyon pyès moun p ap sòti nulle part ke lakay Bondye. Sa vle di ke ou ka kouri le mond antye, epi ou tankou yon ti bato ki anfouye sou lanmè, k ap vire an won, ki a chak moman wè l menm kote a. Ebyen, bagay yo pa lòt. Se pa nan ni apot la, se pa nan ni evanjelis la, se pa nan ni pwofèt la, nan ni pastè a, benediksyon ap sòti. Men, se sèlman nan men Jezi Kris de Nazarèt. Anfèt, e, mezanmi, nou konnen sa deja. Nou sakrifye tan nou, nou sakrifye pafwa pwòp vi nou tou pou ke nou wè kòman nou kapab pase sòti. E byen souvan, nou reyalize ke se nan rèv nou ye a chak fwa nou repanse bagay yo. Bon, men sekrè a pa lòt kote. Sèlman, kwè nan Senyè Jezi Kris, epi lè w gade w ap wè tout bagay pran lòt direksyon nan lavi w, sou tout fòm nèt.